Nou bouke pè. Nou bouke viv tankou silans pa fè nou mal. Twòp Ayisyen ap viv anba soufrans, rasis, pèsekisyon ak laperèz Sendomeng. Nou la, nou vivan, nou gen vwa. Mwen envite w, frè m, sè m, nan liv mwen an pral fè apati de 8 è pou 9 è sou TikTok aswè jodi dimanch lan. Vin pale verite w. Pa gen jijman, pa gen wont. Se tan pa nou, se pawòl pa nou. Se dwa nou pou nou di verite sa k fè w mal, sa k domine w, sa k deranje w. Pa ezite di sa w panse. Kit ou te legal, kit ou te ilegal, kit ou te fèt isit Sendomeng, nou tout gen opinyon pa nou pou nou vin di. Mwen envite nou tout nan live sa a aswè a a 8 è pou 9 è di swa jodi dimanch lan. M envite nou tout, kèlkeswa nasyonalite w, kèlkeswa kote w t ap viv, depi w se pèp, depi w se moun, m pa di ayisyen dirèkteman, depi w se moun, liv sa konsène w.